Sispann rayi moun pou sa w wè yo posede tande. Gen de moun, si pou yo ta chita pou yo ta esplike w vi pase yo, dlo t ap sot nan je w. Ou wè mwen menm jodi a k ap beni, kite m beni. Kite m ba w yon temwayaj. Manman m se te yon machann lèt. Li te konn vann lèt bèf pou moun. Chak 3 ka, li gen yon ka. Papa m se te yon medsen fèy. Li te konn fè remèd natirèl. Kèk fwa m rete ak manman m, kèk fwa papa m pran m nan men manman m. Lè m te gen 15 an, mwen te kite lekòl. Mwen t al aprann mason. Mwen fè dezan nan mason. Èske w konn rezon k fè m pa deveni yon bòs mason? Se paske chak lè ou fin travay lè vandredi, bòs mason an yo pa janm ba w yon goud paske yo di konsa se aprann w ap aprann. M kite mason apre dezan, lè sa a m gen disetan, m al vann lotri pou moun. Pandan m ap vann lotri pou moun, m tèlman se yon moun ki gen onètete, m fè tout avè m avèk respè. Ebyen se bagay sa k ban m relasyon. Kite m di w pi gwo bagay Bondye ban mwen. Se lanmou avèk respè. Epi w wè mwen menm jodi a, ou wè k ap viv jodi a. M sonje m te malad a 11 an. Manman m mande de twa moun ki te gen yon bourik nan zòn nan prete l pa t jwenn li. Li pote m sou do l. Ale mache dè kilomèt pou l te mennen m nan dispansè. Ebyen jodi a men mwen. Si jodi a yon moun wè m posede tout sa yon malere ka posede, pa rayi m tande. Ou wè ou menm, ou te beni deja. Ou fè tout etid ou. Lakay ou te gen machin, te gen motosiklèt, te gen bisiklèt, te gen bourik, te gen cheval. Ou te gen tout bagay. M pa t di anyen lè sa a. M t ap trennen. Ebyen jodi a si w wè m ap mennen, rete pa di anyen. Pa bliye m se yon medsen fèy, mwen vann remèd natirèl pou majorite maladi. Yon sèl nimewo telefòn, 239 410 99 39. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Jodi a, mwen te vin pataje ti moso temwayaj sa a avè w. Ou wè ou menm ki poko beni, tann! Jou pa w la pako rive. Pa rayi moun pou sa w wè yo posede, tande!